Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a son bouyon pwa m pote pou nou. Pou kòmanse, m pral met pwa m bouyi nan yon presto. M ajoute vyann kochon m, zo kochon m, pou leve gou bouyon m. M kite, m bezwen vyann kochon an byen kraze, se sa k fè m tou mete l bouyi a pwa. Ok, pou gou l ka byen antre nan grenn pwa yo, nan tout pwa yo pou l ka bon. Ou pa oblije gen presto pou fè resèt sa. Si w pa gen presto, jis mete li nan, mete l pwa tranpe lavèy epi kwit li nan yon chodyè nòmal. Mwen renmen transfere l chodyè lè m ap fè l paske m bezwen, m renmen entèrak avèk manje m. Ok? Men li pa nesesè. Si w ap fè l nan ensan pat la, ou gen dwa jis mete l nan ensan pat la nèt. Ok? Kounye a m pral prepare bòy pou m met nan bouyon m. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou nou ka ede m grandi chanèl la. Lè yo te konn fè bouyon sa, se lakay mwen, se lè m te konn al an pwovens, an vakans, en dehors de la ville. Kounye la, pandan vakans lan, te gen epòk rekòlt ki toujou tonbe pandan nou an vakans. Lè rekòlt la, granmè mwen te konn pran seri de moun pou ba l jounen. Epi kounye la, lè moun sa yo vini, kounye a toujou gon aktivite nan lakou a, moun ap monte desann, moun pral nan jaden, moun pral rekòlte, moun ap vini avèk panye rekòlt, toujou yon bon, bèl anbyans, bèl anbyans. Nou menm ki timoun nan tou, nou dèyè moun yo, nou fè jounen nan jaden an. Ok, ap chèche, n ap chèche si te gen patat ki potko fouye, si te gen grenn yanm koke sou pye bwa, n ap chèche, n ap chèche sa nou ka jwenn. Paske nou konnen pral gon aktivite nan aprèmidi, fò nou patisipe nan aprèmidi sa. Mayi yo te bliye koupe, tout bagay sa yo, ok? Kounye la menm, lè nou rive lakay nan aprèmidi, lè tout moun fin rekòlte, toujou gon bouyon pwa pou yo fè nan lakou a. Yo met, m pa konn si se nan jou a yo rekòlte pwa, si pwa konn la deja, m pa konnen. M te piti, m pa sonje tout detay yo. Men sèl sa, se aktivite a m te konn sonje, epi kounye la menm menm, pandan pwa ap bouyi sou dife a, ap fè bouyon pwa a, tout moun chita otou de chodyè a. Pafwa se yon dife chabon, yo met anba 3 wòch dife. Ok, 3 wòch yo fè yon gwo dife, tankou yon bonfire. Si yon moun ap viv aletranje, Ozetazini, lè moun yo konn ap pale de bonfire, we gonna do a bonfire, ebyen, tankou yon bonfire. Tout moun chita otou de li, si w te jwenn yon ti patat okou de lajounen nan jaden, ou mete l. Si w te jwenn yon ti anba sann nan, si w te jwenn yon mayi, ou mete l boukannen bò chodyè a. Tout moun chita ap bay blag, yon aktivite, tout moun kontan, tout moun ap ri, bouyon ap kwit, moun ap boukannen mayi, moun ap boukannen bagay bò kote l, lòt bagay yo jwenn nan jaden an, grenn yanm, tout ap boukannen bò sann bouyon an. Epi se konsa sa te konn evolye nan lakou a. Si ou pa manje kochon, ou pa bezwen met kochon nan bouyon sa, zo kochon an. Men ajoute yon ti kokoye pou leve gou l, si se vejetaryen ou ye. Ok? M pa met anpil epis, m jis mete yon ti kiyè epis, yon ti sèl, yon ti poud epis. Epi m fini. Se sa sèlman ki pral ladan. Ok? Epi lè bouyon an fini kounye la, lè w prèske fini, ou pral goute pou wè si l manke sèl la, wa ajoute. Ok? Kounye a m ajoute manyòk mwen, jodi a se manyòk sèlman m ap met nan bouyon an, paske m p ap mete tout viv. Men lè yo te konn ap fè l kay granmè mwen, yo te konn mete yanm, yo te konn met patat, kèlkeswa sa, yo te konn lage tout ladan, kèlkeswa sa yo jwenn nan jaden an. Yo konn met fèy tou pafwa. Men mwen m pa fè sa a fèy, m fè sa byen senp. Ok? M renmen fè bouyon sa paske li mennen m back, li fè m tounen nan lakou kay grann mwen. Lè tout moun te konn ap bay blag, ri, ap yon jounen aktivite rekòlt. Ok, se sa k fè bouyon sa nan nanm mwen. M vrèman renmen bouyon sa. Sa fè pati de rasin ayisyèn mwen, bouyon sa. Ok? Alò, kounye la menm, menm lè bouyon an fini, kòm mwen di nou, goute l, ou wè si l manke sèl, ou ajoute, si l pa manke sèl, li bon. Epi, that's it.